Hey, silans! Èske w te konnen silans vle di yon pakèt bagay? Silans sinifye yon pakèt bagay nan lavi chak grenn moun k ap viv sou tè sa. Anpil fwa lè nou fè silans, antouraj nou konn trete nou de kapon, de egare, sa vle di yo pa konn kisa n ap fè. Se paske yo pa konn fil lide w. Yo pa konnen fil lide w, yo pa konn kisa k ap degaje nan ou. Yo pa konn kisa k ap degaje nan ma yo pou jis fè silans. Mwen te kwè sijè sa m vin trete avè nou, nou se gran timoun, lè m di gran timoun nan se yon espresyon m itilize, nou kapab fè diferans antre yon rivyè e yon flèv. M pa bezwen ale pi lwen pou m ba nou plis detay de yon rivyè, yon flèv, nou kapab wè l. Sèke m ap pale nou de silans, nou kapab wè kiyès ki pi pwisan ke yon lòt. Bon, souvan fwa ou konn jwenn nan yon relasyon, swa relasyon santimantal ou relasyon amikal, ou konn arive jwenn de diskisyon. Men pandan ou jwenn diskisyon sa yo, m ta swete avan ou reyaji, swadizan ou ta reyaji nan yon sans banal pou ke ou al agrave lè choz, men m konsidere w pou ke ou fè silans. Ou fè silans pou ke ou kapab soti avèk meyè solisyon. Silans vle di yon pakèt bagay. Se te ti videyo sa a mwen te vin fè pou ke m pale avè w, pou m ke m kapab sansibilize w, oryante w. Mwen te kwè w ap amelyore kondisyon yo. Paske reyaji san ke ou pa reflechi a, reyaji nan bri a, se pa li solisyon. Fòk ou reyaji nan moman ke lespri w trè poze, pou ke w pa reyaji avèk emosyon, pou w pa regrèt. Menm yon konsèy yon moun ba w, le moman ou li fin ba w konsèy la, pandan l ba w la, fò w pa fè tèt cho pou w reponn li wi, non. Fò w ale lakay ou, oubyen ou ale ou poze w trè kalman, ou al reflechi nan silans pou ke w kapab ba l yon repons oubyen pou ke w kapab reyaji. Mwen te kwè nou konprann, paske Widy Officiel se pou sa mwen la. Mwen la pou m oryante w, pou m ba w konsèy, pou m gide w, pou w ale an avan. Mwen konte sou sipò nou chak ki la. E m ap pwofite okazyon sa a pou m di nou sipòte chanèl Widby Officiel la pou ke nou kapab pouse m vè lavan, pou ke nou kapab fè plis moun wè travay sa k ap fèt la, paske travay sa k ap fèt la se yon travay pozitif li ye. Se sa fè m ap mande pou ke nou abòne, pou ke nou kapab ale vè lavan, pou ke chanèl la li menm li ka pwogrese, pou ke nou kapab sible plis moun, paske nou ta renmen plis moun wè chanèl la, epi pou nou ta gen yon gran kominote. M espere nou pral fè travay la de konsè ansanm avè m, nou pral ede m pataje videyo yo, nou pral envite yon zanmi gade chanèl yo, gade videyo yo, pou ke nou kapab ale vè lavan, pou ke nou kapab sible tout moun. M espere nou konprann atravè sijè sa m te pote nou. M ap di nou rete an silans pou ke nou kapab jwenn meyè solisyon. Paske silans vle di yon pakèt bagay. Lè w rete an silans, yon moun kapab entèvni nenpòt fason de ou menm. Men senpleman, rete an silans de manyè pozitif pou ke ou kapab soti avèk meyè solisyon. Lè w pede pale anpil, ou di sa w pa ta dwe di. Men lè w fè silans, lè w resi pale, ou pale de bon. Ou di sa k nesesè, ou di sa w ta dwe di. Men lè w pede ap pale, ou vin pale san sans. E kòmsi ou vin tankou yon moun ki varye. Ou vin tankou yon moun ki varye. Ou di sa w pa ta dwe di. M espere w konprann.